Izo rete, Izo di w se fyèl li k pete wi. Se tiye yo tiye l. Se tiye. Bon, misye di l prefere kraze depatman sa plat, men fò l jwenn dwòg li a. Sa e pa pawòl ki vin di sou rezo sosyo non. Pawòl sa m ap di nou la, Izo di a, e pa pawòl ki vin di sou Izo, sou pawòl, sou rezo sosyo. Men se pawòl li di ak bouch li. E tout moun ki pale avèk Izo gen aksè pale franch avè l, al mande l. Pou l di w konbyen kilo kokayin k ap vin jwenn li. Nèg yo detounen, yo pran Sodo, yo retounen Mibalè avè l. Izo cho, li kouri moute sou TikTok. Daprè mwen, m pa konnen Sodo gen gwoup gang mwen menm. Mwen menm si yon moun, si e lapolis ki te pran l oke, si e lapolis ki te pran l pa t ap gen pwoblèm. Ou wè, Izo konnen. Bandi a konnen, kriminèl la, dwòg dilè a konnen se pa lapolis ki pran dwòg la. Lapolis, li konnen se pa lapolis ki pran dwòg la. E tout sa w wè l ap fè nan depateman an, li chwazi al fè sa w wè l ap fè nan depateman an, se menm dwòg dilè l yo, l pa ka site non yo, men l konnen yo nan depateman an. Li konnen byen, li bezwen mete yo an difikilte. E sa k fè w wè l ale pou l ap vin fè pòz l ap kraze. Di dcpj. Dwòg la toujou nan depateman Plato Santral. E fòk dwòg la yo jwenn li. E dat sa BLTS te sipoze ap fouye kay Rony Celestin anndan Mibalè. Mesye! Mesye oo! Ou wè yon peyi mesye! Medam, mesye, dwòg la nan Plato Santral, dwòg la sòti nan Nò Okap, li vire l antre nan depateman Plato Santral. Medam, mesye, la Ench, e 2 zèdtan wi, pou pran machin ou pase, ou pase w al Plato Santral. E pou w pase, soti Ench pou w ale 2 zèdtan wi pou w ale Okap, m t ap di. Sa vle di, nou menm lè n Pòtoprens nou pa konn anyen. Depatman Plato, depatman Sant lan, li kole avèk Nò wi. Kote k gen ti wout ki bay pwoblèm sèlman, e lè w rive Sen Rafayèl sèlman ti wout la bay pwoblèm wi. Aprè sa se pran machin ou nan inè de tan rapid rapid ou rive nan Nò wi. Wikenn nan la, dil dwòg la fèt, E dwòg la travèse nan depatman Sant, li dòmi Mibalè epi l ap antre vin jwenn kaid trafikan dwòg ki rele Izo k anndan Vilaj de Dye a. Se la, medam, mesye, menm bandi yo nan Plato Santral, yo konn dil dwòg yo paske dwòg yo se yo ki t ap, se dwòg yo ap pase pou al jwenn towo sa k rele Izo a. E se dwòg la sèlman yo di w, men yo pa di w konbyen lajan, paske gen anviwon Konbyen milyon de dola tou ki nan kòb, ki nan bagay dwòg sa a? Epi, nèg yo al kontoune dwòg la jis nan lakou Sodo. Pami yo gen 2 anplwaye Paryaj Pam ki patisipe nan kou a. Petèt yo tou yo pa konnen èske se dwòg paske e di yo di yo friz. Yo aranje yo, yo friz nèg yo e yo pran dwòg la. Gen de menm, gen seri de nèg menm ki gentan ap fè divèsyon, yo di w ke se kadachnikòv, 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 yon nèg ta gen kadachnikòv nan men l, epi l chaje bal, epi nèg sa ta, nèg sa ta al nan friz moun, kòman yo t ap fè friz li? Epi tou gang sa yo ta pèdi 2 ti kadachnikòv, sa sa vle di pou yo? Bon nèg sa yo chaje zam, bon nèg sa yo ta pèdi ti bwat pwojektil, kisa sa t ap itil nèg yo pou izo tèt li t ap cho? Non! Di Morvan. Okap, li di Morvan pale avèk responsab polis Okap yo. Kòm chak mwen di w yon bagay ou toujou ap dòmi sou sa. Nan moman m ap pale la a, mwen ta renmen ou voye chinwa w yo nan plaj ki rele Kan Lwiz la, nan Okap, pou yo di ou sa k pase. 2415 kilo kokayin delivre epi 17 milyon dola remèt. E misye al pi lwen, li di m tout polis ki gen pwa yo deja konn sa deja. Li di frè m, mwen menm e pa figi w m ap achte, e paske m wè ki batay w ap mennen pou peyi a. Men m te jis bezwen fè w konn sa. Al fouye pou w wè si ou pap jwenn tout enfòmasyon yo frè m. Voye yon voye yon moun al mennen ankèt. Samdi medam mesye, misye rele m li di m polis Okap se yon pakèt blofè. Depi ou ba yo lajan, y ap depi yo depi ou ba yo lajan y ap kite dwòg ou pase fasil. Sa se samdi. Li di paske, misye di m paske gen 2 gwo towo dwòg dilè nan Okap, ki se Mapou, zanmi m. Pa gen anyen k ka fèt toutotan ke nèg sa yo nan vil la. Yon drug dealer k rele Tony, youn ki rele Nathan e youn ki rele Ti Franswa. Ti nèg sa yo se ansyen yo ye e pa gen anyen k ka fèt nan vil la depi yo enkli ladan pou lapolis ka fè yon pa. Gen 2 non la ke m pa chwazi site tou. Èske w konprann? Epi lendi, nan lendi misye rele m. Li di m pa t di w, m pa t di w, men nèg yo e fèt y ap fè. E fèt y ap fè wi. Tout de, tout lajan de, livre, tout dwòg livre. Nèg yo kounye a se fèt y ap fè kou a reyisi. Tande ko, ou tande konbyen, konbyen, konbyen 2415 kilo kokayin, 17 milyon dola. Nou menm nou panse se blag. Ou wè mwen menm, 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 m jis di, pou m, pou m di nou vrè, m voye enfòmasyon an Okap. Men nèg yo pa gen tout eleman nan men yo vre, kòmsi yo pa gen mwayen pou travay vrèman, pou yo ka rapid konsa pou yo idantifye, pou yo ka jwenn enfòmasyon an, èske se yon enfòmasyon ki vrè li ye. E poutan, medam, mesye, te genyen dwòg la vre ak tout lajan vre. Antre Okap a depatman Plato Santral. Mibalè, Okap, se 2 kote sa yo dwòg la vin bay vre. Poutan, dwòg la te vin bay vre. Petèt, dwòg la gen dwa pa t bay nan kan Lwiz la vre. Paske yo te gen dwa se, se, yo fon jan yo detounen, yo detounen, kòmsi yo, yo, lokalizasyon an yo pa bay li dirèk. Paske ou pa janm ka fè drug dealer konfyans. E poutan dwòg la bay vre antre Okap avèk depatman Plato Santral, pli presizeman Mibalè. Men non nèg ki nan dwòg la se te Carlos Perez ki sòti Kolonbi, se te Rony Celestin e se te Hervé Fourcand, plis yon seri de nèg Okap. Se nèg sa yo ki te nan dwòg la. Se pa blag m ap ba nou la, medam, mesye. Nèg Okap yo m pa konnen yo byen, m te yon seri de ti François Nathan, m pa konn moun sa yo, se, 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 se enfòmatè a ki ban m non nèg sa yo. Ebyen, medam, mesye, Toutotan ke nou wè Izo Vilaj de Dye di nou ke, bon kòm m pa tande l nan bouch li, ou tande nèg ap di gen 2 kadachnikòv avèk nan sak chabon e, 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 e te gen yon pakèt dè santèn de, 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 de pwojektil bagay bal, se pa t janm vre medam mesye. Se yon kagezon kokayin nan menm dwòg sa a ki sòti, ki antre anndan Mibalè, ki ap sòti Mibalè, ki pase pa Sodo, epi k ap vin jwenn Izo anndan Vilaj de Dye. E menm drug dealer sa yo, tout tande w tande yo di w dominiken an, se nèg Carlos Perez yo. Carlos Perez nan Kolonbi. E pa janm dominiken vre. Men nèg ki paryaj pa m nan k pa konnen, li menm pou li l di w dominiken paske l pale espanyòl. Eklatman sosyal la fèt kanmenm. E lè ap. Atèl dwòg sa a, medam, mesye, antre Kolonbi, Repiblik Dominikèn, Ayiti avèk Plato Santral, e pa jounen jodi a y ap fè kou. Ebyen, menm bandi drug dealer sa yo, ebyen yo detounen dwòg ki pral jwenn Izo a. Paske yo konn kou a. Pa bliye! Hervé Fourcand kite Sid, se Mibalè l vin rete. Lè l vin ret Mibalè a, l pa egare non. Paske gen twòp pwojek, gen twòp pwojektè a lè aktyèl nan Sid, gen twòp pwojektè nan Sidès, dil dwòg pa fèt la Jakmèl ankò. Paske lapolis konnen nèg Kawoli yo kisa yo ye nan Jakmèl, lapolis via SDPJ kòmanse chèche gen kontwòl lamè a. La nan Sid, misye santi l pti pe anba anbarase nan Sid gon seri de dil ki pa ka fèt ankò, misye kite depatman an, l ale Mibalè. E depi lè Hervé Fourcand rive Mibalè, medam mesye, dwòg pa sispann tonbe nan rejyon, nan rejyon sa la menm ditou ditou avèk Okap. Okap, Grand Rivière du Nord, medam mesye. Avantyè yon ti avyon depoze yon pakèt dwòg pou nèg yo, yon sèl nèg rete l achte 5 machin non sèl grenn jounen. Bon gon machin yon nèg te mande 10,000 dola pou li, nèg la tèlman renmen l l achte l pou 25,000 dola. E n ap mande komisè di gouvèneman Okap la, Mèt Durand, mete enfòmatè w atè a, sitou nan Grande Rivière du Nord, ou pral jwenn koze, ou pral konn konbyen nèg ki k ap manje on kòb dwòg aktyèlman la, dè santèn kilo kokayin anndan Grande Rivière du Nord k sot tonbe la. W ap al chèche konnen ki grenn nèg pou kont li.